Ki konsèy ou te ka ban mwen onk? E m anvi bay manzè vag nèt pou m ret a misye. E misye prè tou pou l al viv menm kote avè m, n ap di se move n ap move pou n ka jwenn travay lòt kote. Tande. Men patnè a e kouzen fi a. Non non gadon sezisman. Ah non. Bon, listwa menm, c'est une histoire vraiment compliquée. Sa vle di la menm, li menm li retire w Ayiti, n'est-ce pas? Yeah. Men lè w te Ayiti, ou pa t kou rankontre li? Nou melan. Èske w te rankontre l lè w te Ayiti a, mon enfant? Nou te rankontre yon sèl fwa. Wi, men èske lè l te rankontre l yon sèl fwa, ou te manje li, tout bagay te oke? Ya, ou konn se premye fwa sa te fèt. Wi. Donk kounya la, lè w rive isi a la, ou vin wè ke, men èske lè w te Ayiti, bon m di w, pandan m te Ayiti, wi. Ekout, pandan m te Ayiti,